Bonswa tout moun, non mwen se Jacques Delestan, mwen byen kontan retwouve w aprè midi a nan yon videyo ki trè trè espesyal. Jodi a nou genyen yon envite, nou pral fè yon ti pale avèk li sou anpil aktivite li konn fè, kiltirèl, sosyal. Bonswa madam Hilda, kòman w ye, w anfòm? Bonswa mesye Jacquelin, bonswa Jiki Media, bonswa tout entènot nou yo, bonswa tout zanmi nou yo, mwen se Ida Elize Rosidalina, epi se nou menm nou nan depatman an, n ap travay avèk jèn, n ap travay nan kilti a, n ap gade sa ke nou ka fè. Bon, kounye a si m t ap prezante Ida, kiyès m t ap di l ye? Nou se Elize Rosidalina, nou fèt nan depatman Sid la, presizeman nou fèt nan vil Okay, kote m ye a la n ap pale a la e la m leve, la m grandi, e la m wè tout jou yo nan Kafou Boudèt. Nou te lekòl, nou fè primè nou kay Mè Sentàn, aprè n al fè segondè nou Kolèj Sen Jan, aprè nou pase nan syans di devlopman e nou etidye kontabilite. Pandan ke nou te lekòl klasik, nou t ap etidye ar, lan ar lan nou te pran teyat avèk dans fòlklorik. E jiska jounen jodi an m ka di se sou yo, se avè yo m travay. E m ap ankouraje jèn yo ale lekòl, aprann, paske sa ke n ap aprann nan, se chwal batay nou ke l pral ye demen si Dye vle. Bon, mèsi Ida, mwen byen kontan genyen w aprèmidi a sou Jiki Media. N ap pral fè yon bon ti koze jodi a. Wi, m ap kontan. Ya. Kounye a, talè a ou di ou fè teyat. Kòman ou kòmanse fè teyat, Ida? Kisa k te atire w ale nan teyat? Bon, oparavan, mwen te konn di tèks, m te se yon dizè, m te konn di tèks, lè ke m ap di tèks, se te toujou plezi pou anpil moun ekri tèks tou sa. Mwen vin jwenn avèk ansyen direktè lekòl mwen ki se Pè Lesly Dauphin, li di ban m kanalize w lan yon lòt wout, li pral vin voye m an 2004 nan yon bèl fòmasyon teyat ke Teyat Nasyonal avèk Ministè de la Kilti t ap fè. Se konsa ke nou pral mete nou tankou kòm komedyen, nou pral vin komedyen, nou pran fòmasyon an e depi lò nou toujou ap travay avèk jèn yo. Nou pa t pran fòmasyon an pou kò n, men nou pran fòmasyon pou tout kominote a e nou toujou ap travay. Nou monte Pòtoprens n al pran lòt fòmasyon ankò avèk Daniel Marcelin ki te direktè Petit Conservatoire epi direktè Teyat Nasyonal a sèt epòk. Nou te toujou pral pran fòmasyon paske nou te vle kenbe teyat lan pou nou montre moun yo kisa teyat ka fè nan lavi moun yo. Ok, sa vle di sa fè konbyen tan ou genyen depi w ap fè teyat? Bon, 2004 a nos jours, fòlklorik m ka di ane a m gen 27 an. N ap vin sou dans lan, ann fokise nan teyat la. Men kounye a, kisa ki te pouse w fè teyat? Kounye a, kiyès ou te wè k t ap jwe teyat ki fè w jodi a ou ka di bon, m gen yon moun ki te fè m wè teyat, m renmen teyat? Paske jodi a, n ap dakò avè m, teyat la pa prèske, se te entènasyonal, men kounye a la, alepòk Langlichat, men kounye a la pa prèske teyat. Kisa k fè w toujou ret nan teyat la? Bon, sa k fè m toujou rete nan teyat, m ka di Ricardo Lefebvre, ansyen pwofesè m, avèk Ralph Civil, ansyen pwofesè m malgre jiska nou jounen jodi, ki toujou pwofesè m, nou toujou ap travay ansanm, se 2 moun sa yo ki te mentò m lan teyat. Ricardo Lefebvre, misye jwe fim La Victime. La Victime, Ricardo Lefebvre, li jwe fim Piwili tou. Se pwofesè m jiska jounen jodi, depi gon kote m kole m toujou rele l. Se 2 moun sa yo ki te mentò m, ki te di m, Ida, ann ale, w ap yon komedyèn. E mwen te gade kòman moun yo ap jwe, kòman y ap entèprete wòl la, kòman y ap enkarne wòl la, kòman yo vin yon vrè komedyen. E m te swiv kouran e m ka di jounen jodi an, m pa ko di travay la reyisi a 100 pou 100 non, men nou lan wout, n ap vini, n ap pote pi bòn nouvèl chak jou, paske chak jou n ap pran fòmasyon avèk mesye dam sa yo. Ok. Bon, n ta pral fini avèk kesyon teyat la, men kounye a, sa m pa ka pa poze w li, bon, ou konnen anpil, anpil nan nou, nou pa renmen pale de lajan. Èske jodi a, n ta ka di teyat fè n antre kòb? Nou ka di teyat fè n antre konesans plis ke kòb. Paske ou pa ka ap jwe teyat pou pa konn li, pou. Ou pa konn ekri. Wi, men, ann al sou lajan, ou pa rantre kòb? Nou rantre kòb, nou rantre kòb, si ke Jiki Media, Jiki Media di m, Ida, ou gon bèl spektak ou sot jwe la wi, konbyen ke nou ka jwe l? Jiki Media ap analize konbyen moun ke l ka rantre, kote sponsò l ka soti, paske teyat la non sèlman li vin soti yon pwofesyon, men se yon pwofesyon ke n ap goumen jodi an ki pou rantab, ke kote ke n ka peye komedyen yo pou yo viv de sa ke y ap fè a. E nou ka di teyat li rantre plis konesans ke kòb, paske nou lan mond pou nou aprann chak jou, men nou ka di teyat rantre kòb. Bon bagay. Kounye a, ann ale sou kesyon dans la, paske se yon pakèt Ida, Ida nan teyat, Ida nan dans, Ida nan penti. Kounye a, sou kesyon dans la. Èske w konn danse? Mwen se yon dansez fòlklorik, m danse fòlklò. E m ap di moun yo, pa gen yon pèp ki pa gen fòlklò. Men kisa ki dans fòlklorik la? Dans fòlklorik lan se dans ki pou nou. Se dans ki ayisyen, kongo, petro, ibo, nago, yanvalou, e kontredans, ak yon pil lòt ankò, elatriye. Nou ka di dans fòlklorik lan, se pou nou ke l ye. Otrefwa, nou te konn plis sèvi avè yo pou nou kòmsi anba pewon. Nou menm nou vin detache yo de anba pewon, nou pote yo nan chan, nou pote yo nan sal de spektak pou nou rann yo plis pwofesyonèl. Lè w di anba pewon, ou vle pale de peristil. Peristil. W ap wè kòmsi mwen menm ki yon dansez pwofesyonèl avèk yon moun k ap danse yon rada anba pewon e pa menm bagay. Paske nou gen de koneksyon, nou gen de pawòl ke n ap di anndan dans lan ke nou aprann li nan fòlklò lan ki pa menm jan avèk vodou an. E m ap di nou, vodou avèk fòlklò se de bagay ki diferan. E m ka di ke m se yon dansez pwofesyonèl. Ki diferans ou fè ant fòlklò epi vodou? Fòlklò lan li menm, li charye tout sa ke nou ye. Li charye tout sa ke nou ta sipoze di, ke nou pa ka di. Li charye tout nou menm, tout mœurs nou, tout tandans nou. Dans lan wi. Wi. Dans lan se yon kominikasyon ke li ye. Dans lan se yon pawòl ke mwen vle di. M pa vle ouvri bouch mwen pou m di l, mwen di l tankou an nou pran le ka Ibo. Ibo a se la danse des farouches. Kase chèn sèvitid yo. Men anba pewon yo pa konnen Ibo a se konsa ke li ye. Non, anba pewon yo, yo frape Ibo. Men nou menm ann fòlklò lan, chak dans yo gen pawòl pa yo, chak dans yo gen yon verite, yo gen yon koneksyon, yo gen yon se kwa sa. Se sa. N ap pran yon ti poz e n ap retounen. Bon, nou retounen Josué apre ti poz sa. Nou gen avèk nou Hilda k ap pale avè nou sou kesyon de li menm fòmasyon li. Se yon package, li fè teyat, li fè penti, li danse. Talè a, avan poz la, nou t ap pale sou kesyon dans fòlklò a ansanm avèk vodou a. Èske w pa panse, talè a, jan w ap esplike m nan, chak dans yo reprezante yon bagay, èske w pa panse nou manke edikasyon ki fè jodi a moun yo al danse dans lan anba peristil tankou yo gen lwa? Men ou menm ou di m se yon fòm de kominikasyon. Kominikasyon li ye. Kòman ou fè diferans sa a? Avan ke paran m te asepte sa, m te chita, mwen enstwi tèt mwen, mwen edike tèt mwen, epi mwen edike paran m pou yo te ka asepte m tankou yon dansez fòlklorik, paske pou yo menm, se te danse lwa, non. M di non, chak dans yo se yon pawòl ke l vle di. E m ka di wi, paske nou fèt nan yon peyi vodouyizan. Nou tout la konn gen lwa. Nou tout. Mwen m pa konn gen dwa. Ou pa manifeste l. Nou tout gen dwa genyen l, li pa yon bagay negatif, li se yon bagay pozitif tou. Nou tout gen dwa genyen l, fòk nou pa lye l tou. Men, m ka di fòlklò lan, se, jan ke m t ap di l talè a, se yon kominikasyon paske chak dans yo vle di yon bagay. An nou pran le ka, an nou di gen dans ki lye tankou kontredans avèk djoumba. Lè w ap danse kontredans, de men w sou kote, w ap plante, e w te konn ti, lè w te timoun, w ap chante, plante diri pa gen zanmi, se kou l kuit li gen zanmi. E nou ka wè yo rantre chan sa, chan sa tou sou rit kontredans. W ap wè depi w ap plante se konsa w ye. Men, li pral lye avèk djoumba. Djoumba ki se la danse des marchandes. W ap wè machann nan yo lè y ap vann se konsa yo ye, de men sou kote yo. M pote sesi, m pote se lòt bò. Sa vle di dans yo, yo gen sa yo dwe vle di an. Piga nou pran dans fòlklò lan pou nou mete l nan yon liy ke li pa ye, ki pral fè nou bliye kiyès nou ye. Dans fòlklò lan, li vle di se ankouraje sa k ap fèt lakay, ankouraje kilti lakay pou nou ka komèsyalize sa nou genyen. E fòk nou konn sa dans fòlklò yo vle di pou nou ka vann dans fòlklò yo. Wi bon, sof ke n ap fè yon lòt emisyon. M pwomèt ou, m ap al fè yon emisyon avè w espesyal sou kesyon dans lan. Dans lan, mwen menm, dans lan li anpil. Jodi a li sa atire atansyon m pou m konn plis sou sa. Hilda, o nivo sosyal, Kisa w fè? O nivo sosyal, nou travay avèk jèn yo, nou travay nan wotè yo, dans les mòn, avèk mesye dam yo. Premyèman, nou travay avèk jèn yo pou yo pran wout chimen lekòl, de pa HAC, Haitian American Concourse. Nou peye inivèsite pou de jèn, epi nou peye lekòl pou de jèn osi. Paske nou di lekòl la avèk inivèsite se zouti ki pou aprann jèn nan batay pou l soti tèt li kote l ye a. Epi lan mòn yo, nou travay avèk peyizan yo pou yo bay agrikilti a plis enpòtans pou yo ka komèsyalize agrikilti a. Nou travay avèk fanm yo lan sosyete a de pa Fuji pou yo reyentegre tèt yo lan sosyete a, paske sosyete a se yon sosyete egal ego li ye, pou nou ka travay sou ekitab lan. Ok, m byen kontan sa. Kounye a n ap al pran yo etap pa etap. Ou pale de lekòl, tankou si n t ap fè yon kalkil, konbyen timoun nou mete lekòl pou ane 2025 lan? Pou ane 2025 lan, nou avèk 17 timoun e nou avèk 15 jèn nan HSI pou vil Okay la senpleman. Men pou gran Sid lan, nou avèk prè de 30 jèn pou inivèsite. Paske HSI, li Pòtoprens, li lan Nò, li. Men kounye a, ki kote jwenn fon pou nou? Fon ke nou jwenn nan HSI pou nou peye inivèsite pou timoun yo, Se fon ke nou travay. Se sou sa ke n ap rantre chak mwa, nou bay yon kantite, nou konpile l ansanm, wi manm yo, nou konpile l ansanm pou nou peye inivèsite pou timoun yo. Nou genyen kòm direktè nou se Samuel Daguin, ki pa isit. Samuel Daguin? Wi. Samuel Daguin, li se moun Senjan, Ti Rivyè. Se non an? Wi. Se li menm ki direktè nou. Li lan plizyè lòt òganizasyon, men Etchesi se yon òganizasyon ke nou pran a kè pou nou ankouraje jèn yo ale lan inivèsite, paske nou pa vle jèn yo fè yon ane paf, 2 ane paf. Se pran wout inivèsite, pran wout pwofesyonalizm lan pou nou ka aprann e vwayaje avèk jèn yo. Kounye a, kòman nou fè seleksyone? Kòman nou seleksyone timoun sa yo? Pa egzanp, gen moun k ap gade m la gen jèn tou ki ta renmen patisipe, ki pa gen mwayen pou yo peye fakilte. Kòman nou fè chwa sa yo? Trè byento, nou pral lage lyen an sou tout rezo sosyo pou yon jèn ki nan NS 4 pou l ka enskri e lè l fin enskri gon egzamen ke nou pral pase l, lè ke nou fin pase l egzamen an, jèn n ap seleksyone si n ap pran 10 jèn oswa 20 jèn, moun ki fè plis mwayèn 91, 100 yo se yo menm nou pran. Se konsa ke nou fè l. Nou pran yo nan tout domèn? Nou pran yo nan tout domèn, nou gen medsen, Nou gen kontab, nou gen administratris, nou genyen enfimyè, nou gen te nan kosmetoloji, nou gen agwonòm, nou gen jeni sivil. Men, èske fòm nan se nan depatman Sid la li ye? Bon, nou pran anpil timoun ki soti Pòtoprens tou la wi. Yo vin etidye Okay? Yo vin etidye Okay, yo reyisi egzamen an. E gen anpil timoun ki soti Pòtoprens ki la, nou pran yo. Se konsa n ap avanse avèk jèn yo. Wi, se sou timoun ki pa ka al lekòl yo. Timoun ki pa ka al lekòl yo, sa se pa Etyesi. Etyesi rantre ladan l tou, Etyesi konn ede m. Se chak ane lè lekòl pral ouvri, nou toujou fè yon pwogram. Kòman n fè chwa sa? Nou toujou fè yon pwogram de pa teyat sitou, nou gen dwa gen yon spektak, nou jwe spektak la plizyè kote diferan, sa ke nou rekeyi anndan spektak lan, se li menm nou chwazi de timoun pou nou peye lekòl pou ane a. Kòman n fè chwa yo? Bon, chwa yo, nou konn fè l de pa aktè nou yo ki anndan Ayibobo ki gen dwa gen yon timoun ki pa ka al lekòl. Nou konn fè l nan zòn nan yo kòmsi nou gen dwa al nan tèl zòn nou di n ap pran 3 timoun ki pa kapab. Nou avanse avè yo, se konsa nou konn fè chwa yo, men se plis nan primè ke nou ede timoun sa yo. Bon bagay. Antouka, jan m ka frape tanbou yo? Ou ka frape yo. Sa se manman tanbou a. Sa se. Ou konn bat tanbou? M pa konn bat tanbou, men se sa k fè nou voye pran yo pou nou ka fè atelye tanbou lan. Sa se manman tanbou. Nou fè atelye tanbou. Nou pral fè atelye tanbou Okay. Ok. Sa se boula. W ap wè yo pa gen menm son. Sa se tanbou a liy lan ke nou rele milye a. Akonpayman? Non, milye. Ki fè w ap wè yo pa gen menm son, e pa menm po tou, e pa menm bwa ki fè yo. Men m panse se 2 manbo te ye. Se sa ke nou pa konprann. Depi ke gon bagay ki pou peyi nou, nou pran l pou nou vwayaje avè l, pou nou ale lwen avè l, nou toujou di se manbo. W ap wè kou m soti nan lari avèk rad sa la, yo di se manbo, se sesi. Men rad sa se kreyasyon m. Wi, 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 m bliye pale de art. Se rad sa se kreyasyon m, se modèl mwen. Ou fè penti tou? Wi, sa se penti m ki sou rad la. Sa di, rad la, moun nan. M pa konn koud. Ou pa konn koud, moun nan vini epi ou met penti sou li. Wi, m kreye rad la, m fè modèl rad la paske m chwazi mòfoloji m men ki tip de rad ki pral avè m. M kreye rad la, moun, kouzin mwen an koud li, mwen menm mwen chita avèk èd pwofesè m yo Chemesou, mwen fè ibiskis mwen sou rad mwen, ou ka manyen l, se yon akrilik. Wi, se konsa. Li lè li tan, tout sa ki pou nou, pou nou pran l an konsiderasyon, pou nou avanse ladan l. Kounye a, fò n, tande, fò n dakò tou, chak bagay gen feblès yo. Èske se pa jan nou vann vodou a ki fè gen anpil moun ki pè? M te ka di wi. M ap di wi. M ap di w poukisa. Se jan ke nou te konn vann li an. Non, e jan yo vann li. E pa te konn vann. Pa gen twòp amelyorasyon. Byen ke gen anpil jèn kounye a k ap pratike vodou. M mache anpil, m wè kote anpil jèn k ap pratike vodou pa rapò jan l te konn fèt la, li pa fèt konsa ankò. Men w ap dakò avè m, yo vann vodou a mal. Bon, m p ap kache w, gen anpil bagay k ap fèt la, gen moun k ap mouri, y ap detounen moun. Byen ke gen anpil moun ki di m, bon, sa pa vodou, sa se mechanste, vodou pa fèt konsa. Men jiska prèv di kontrè, e sa k met nan tèt anpil moun, vodou a se yon bagay ki deranjan. Èske w konnen yo lage anpil bagay tou sou do vodou a, ki pa vrè ditou? Men gen anpil moun ki kache dèyè l k ap fè l. Èske w konnen m gen yon maladi ki rele twonboz venez? M pral konn maladi an 2016. Mwen menm m toujou fyè pou m pale de maladi m. Twonboz venez lan se yon maladi o nivo venn, o nivo sikilatwa. Yo vin fè flebit, venn nan yo san desann, li pa gen osi de kapasite pou l remonte. Ou konnen san se ale vini, san vin gonfle yon kote nan pye m, li vin anfle, m vin gen flebit, li vin transfòme. Li pa san ankò, li vin dlo, li vin pete, tou sa m gen pwoblèm nan pye. Ou konnen si m t ap swiv bouch moun, yo t ap di e dyab k ap manje m, e jiska jounen jodi gen moun ki di e dyab k ap manje m. Dyab ki gen mo, dyab bitasyon? M pa konnen. E mwen menm toujou di yon moun se lan wout lopital m mache. Pansman m fè l chak 8 jou. M swiv doktè, mwen swiv medikaman doktè m. Men èske pa genyen. Gen gran evolisyon. Lopital pou m swiv ki kote ki gen espesyalis lan, malerezman bandi boule l, se Bernard Meuze. Men pandan lopital la boule m vin pa ka jwenn remèd, m fè tout mwen menm kote remèd la ye Lèzetazini an m voye pran l. Chak mwa. Men gen moun ki pa gen menm kapasite avè m pou yo al pran l. Èske w konnen si ke m t ap swiv bouch moun ki t ap di se dyab, se dyab, m te gentan mouri, ou te gentan met anpil mayo RIP vin nan antèman m deja? Wi, paske pa ta bay pral etène ka yon ougan pou ba w remèd. Ki pral ban m yon pil manti. A ou rekonèt yo konn bay manti? Yo bay anpil manti. Ougan yo bay anpil manti. Anpil ougan bay anpil manti. M pa ka liye sa. Kote ke yo ta pral met yon pil bann bagay sou plè a pou rann li enfekte, pou vin rann lavi m kounye a vin ap pye m ap gangrene, gangrene pral rantre nan kè m, kè m menm pral vin rete. Se pou m di nou, jan ke konsepsyon vodou an, Pa gen yon relijyon ki pa gen le dyab ladan l. Se de menm anndan vodou a il y a le diable. Se pa vodou an ki dyab lan. Sa se yon lòt emisyon ke li ye. Se yon gwo deba. M ap di l, se pa vodou an ki dyab lan. Men se pito sa n ap fè negatif anndan vodou an pou detwi yon moun ki dyab lan a lenteryè de mizilman. Gen mizilman. Men nou, depi yo di n mizilman, anpil moun vin di, a, mizilman se moun k ap mete bonm sou kò yo pou pral eklate. Sa se le diable, le chiitre. Bon, antouka, sa se yon lòt deba, li anpil. Li anpil. Mwen, m te byen kontan pale avè w. Sensèman, m te byen kontan pale avè w. Se pa pou dènye fwa. Paske gen anpil bagay. M gen pou m pale sou dans avè w, m gen pou m pale sou vodou avè w. Paske m bezwen konnen èske w konn pran lwa. Lè w pran lwa, kòman w santi w? Bon, mèsi, mèsi tout moun k ap pral gade videyo a. Zòt pase gen k ap kale nèg. Wè. Bon, pandan w di sa, kòman w konprann fi k ap kale fi? Mennaj fi k ap kale fi. Se pa mennaj fi k ap kale fi senpleman. Fi k ap kale gason tou. Non, ann pran sa avan. Li pa gen dwa sa, li pa gen dwa fè vyolans, menm jan l ap di, plis fanm k ap di aba vyolans sou fanm yo, se plis fanm sa yo k ap bat fanm parèy yo wi. Wi, medam yo bat fanm anpil. Plis fanm k ap di aba vyolans k ap fèt sou fanm parèy yo, se fanm sa yo k ap bloke lòt pwojè lòt fanm yo wi. Èske sa pa rive sou ou, medam yo, jènjan k ap kale medam? O sa rive sou mwen toutan. Toutan n ap jwenn sa. Sa nou fè? Lè konsa m mete yo chita nou. Nou dakò sa, fanm nan renmen ak fanm nan bat li. Nou pa dakò vyolans lan ditou sou okenn moun. Ni sou yon timoun, ni sou yon granmoun ou pa sipoze fè vyolans sou li. Nou sipoze pale pou nou rantre an konsansis pou nou di men kòman nou prale, men kòman nou prale. Nou pa kapab an nou bay vag. Men kale moun nan. Denigre moun nan. Fè vyolans psichik sou moun nan, psikolojik lan, fè vyolans vèbal sou moun nan fòk nou kòmanse kanpe sa. E anpil fanm k ap di aba vyolans sou fanm nan se fanm sa yo k ap fè vyolans sou fanm parèy yo toujou. Se yon bagay ke m rankontre nan anpil nan anpil nan anpil nan òganizasyon yo. Sa vle di fanm k ap kale fanm. E pa fanm k ap kale fanm senpleman, yo fè vyolans nan tout fason sou fanm. E pa sou fanm senpleman tou. Gen de fanm k ap kale de gason la se rèl ka makorèl. Non, non sa pa rele gason. Pa di l pa rele gason. Konplo pi fò pase wonga. Konplo kale gason tou. Konplo pi fò. Kòman m pral kale gason? Jan gason dous m pral kale gason. Jan gason dous. Wi men sa pa vle di l pa dous. Jan lanmou bèl m pral kale gason. Nou ka avanse, nou avanse. Nou pa ka avanse, nou pa avanse. Se de granmoun nou ye nou youn dwe konprann lòt. Antouka, madam Ida, bon, ou pa dakò m rele w madam Ida, Ida, m byen kontan pou mwen te la ansanm avèk ou. E m kwè anpil moun ki pral gade videyo a ap satisfè. Si nou gen kesyon, nou ka toujou poze kesyon yo. E n ap reponn. N ap reponn kesyon yo. E pwochèn fwa, m gen pou m rankontre avèk Ida toujou. Poze kesyon mwen menm, bon, m ap poze kesyon pou nou. Mwen te byen kontan avèk ou, e dat ki lè te tan pou nou te rankontre. M gon zanmi ki fè kontak avè nou an komen. Zanmi sa tèlman ban m chalè pou mwen fè emisyon sa. Si m pa t vin jodi a, m pa t ka rete Okay jodi a. Si w gon dènye mo ou t ap di, bon, m pa pral di dènye mo. Si w gon bagay ou te bliye di, paske w se yon moun ki ap evre nan plizyè domèn. E ou gen teyat, ou gen, ou fè a, ou gen òganizasyon fanm, ou ede timoun. Si gon sponsò, si gon moun ki ta renmen ede w avanse avèk sa w ap fè, paske ou ap bezwen sipò pou fè tout sa yo. Mete kamera sou Ida, pou Ida pale avèk moun ki ta renmen ede l. Lè m ap gade jan art lan mete yon endepandans lakay mwen. Sòm lajan pa janm twò wo pou mwen, li pa janm twò piti. Tèl kote pa janm twò lwen pou mwen. M ap di nou ankouraje jèn yo nan art, nan lekòl, nan inivèsite. Talè avan m di dènye pawòl la, w te pale de 9 moun ki lan pouvwa yo. Genlè pito n pran yo lan art lan, pito ya danse, omwen gen de lè n ta di yo al reprezante Ayiti yon kote, omwen n ta wè yo fè yon bagay. Dènyèman m te wè Mario Lessol t ki. Ki te kanpe renk t ap danse. Wi. Bon. Wi, t ap chante. Genlè nou pral fè yo rantre nan ENARTS pou yo aprann. Non, pa gen ENARTS ankò. Non. Daprè sa m wè la, genlè yo pral mete anèks nan kèlke depatman pou yo kontinye avèk ENARTS pou n ka travay, paske m wè yo pral mete yon anèks Jakmèl. Men mwen m ap fè teyat. Wi, se pa sèl teyat ENARTS gen, li gen dans, li gen chan, li gen anpil bagay. Li gen art plastik. Nou ka di jèn yo, an nou ankouraje avanse lan art lan de fason pou nou ka komèsyalize l. E m toujou ap salye yon gran òm lan depatman Sid lan, se Fenn Jozil. Chapo ba pou ou gason m. Yon jou ya konn valè w lan depatman. E m ap di ankouraje sa k ap fèt lakay paske sa k ap fèt lakay la li bezwen anpil men, li bezwen ekonomi, li bezwen nou menm, li bezwen mwayen nou, li bezwen tout sa nou ye pou nou ka avanse avèk art lan. Lè nou di art lan, dans, teyat, art plastik, e mizik, chan, tou sa yo, epi lòt ankò, penti. An nou ankouraje jèn yo paske pou vakans lan la twoup de dans Ayibobo pral fè fòmasyon sou atelye tanbou, penti avèk bwodri nou wè ki an vwa de disparisyon. Lè m te lekòl mwen menm mwen te konn bwode, kounye a jounen jodi a yon jèn fi pa konn bwode. E an nou ankouraje jèn yo lan art, an nou ankouraje jèn yo lan sa k pou yo. An n pa mete yon so se vodou ki pou sa. Pou n pa fè gon tabou pou jèn nan pa avanse ladan l, tout sa k nan peyi an se pou nou l ye, nou gen dwa avanse avè yo e komèsyalize yo sitou. Lè m ap gade jan ke lè m achte yon krich kans, m pèdi tan m mete penti sou li, krich sa m vann li 1000 goud. Sa vle di sa se yon metye m gentan genyen. M sable l, m mete penti, m fè penti sou li, tankou kouch sa la. M fè penti sou li, sa se yon peyizan, yon fanm ki avèk yon panye. Nou konnen m pa ko twò fò lan penti. M fè ti penti sa, m fè peyizaj la ladan l, m mete dlo ladan l pou m bwè tou sa. M ap plis prefere bwè l lan sa ke m bwè l lan yon po. Paske sa gon pil tretman ladanl dlo a retrete ankò nan ajil la. Men yo fèn konprann se vodou k sèvi avèl. Men se pa vre. Sa yo se pou nou l ye, an nou komèsyalize yo, an nou rann lakay nou pi bèl chak jou. Mèsi, jèn yo bezwen nou. Antouka, mèsi bokou, mwen te kontan avèk nou, se te Denistan Jacquelin pou Djiki Media, Josué Jacquelin, yon pèzo, yon pèzo.